Premye enpòtans dyaspora nou konnen ni, se kontribisyon ke yo pote bay ekonomi nasyonal la. Gen tout done estatistik ki montre e ki pwouve ke apò dyaspora reprezante 25 pousan de pwodui brit, de pwodui de PIB a, pwodui enteryè brit la. Òganizasyon Journée Diaspora nou pral fè, ke MAVE konte fè ane sa a, se jisteman pou nou fè yon meyè entegrasyon de dyaspora sa a. E kòm tèm fowòm nan ke nou deside pran ane sa a, se Plaidoyer pour une meilleure intégration de la diaspora. Sa vle di nou konnen dyaspora a li vle entegre, men nou menm nou pral pale, nou pral fè lobbying, nou pral tande sa yo vle tou pwopoze kòm sijesyon, kòm kòmantè pou n ka mye entegre yo nan sosyete ayisyèn nan. Mèkredi 19, nou pwograme on kòktèl, on cocktail de bienvenue, ki pral pèmèt envestisè, ki pral pèmèt moun ki nan gouvènman an e tout lòt moun ki vle kontribiye vin envesti nan dyaspora, pou yo gen tan pou yo chita, pou yo pale, pou yonn konn lòt, pou yonn ka konnen kisa m ap pote nan dyakout mwen, kijan m ka envesti nan dyaspora.